N ap di bonjou e bonswa ak tout moun ki pral tande e gade videyo sa. Kòman nou ye? Non pa mwen se James Pablo, ou kapab di lòm enfo a. Jodi a, nou pote enfòmasyon pou ou sou kesyon vwayaj Suriname, Guyane. Kòman dosye sa yo ye? Kòman zafè viza peyi sa yo ye? E kòman zafè viza Repiblik Dominiken an ye? Avan nou ale pi lwen, n ap pwofite di Bondye Granmèt la mèsi pou gwosè opòtinite sa li ba nou de jou an jou pou n kapab vini avèk ou, pou n kapab pote enfòmasyon ki pral sèvi w e itil ou. Zanmi m, ou menm ki apèn rankontre chanèl sa a, tanpri kouri mete men w sou bouton abòne a pou kapab ankouraje nou e pou pa pèdi okenn nan enfòmasyon ke n ap lage yo. Nou konnen zafè vwayaj li enpòtan pou chak grenn Ayisyen oubyen chak grenn moun k ap viv sou tè sa a. Majorite moun renmen vwayaje. Daprè sitiyasyon ki vrèman grav peyi nou ap travèse nan moman n ap pale la a, majorite Ayisyen ta renmen kite peyi Ayiti. E yo gen rezon yo paske anpil nan nou, nou gen pwofesyon, nou pa jwenn ankadreman, anpil nan nou, nou vle al lekòl, nou pa kapab kontinye. Mwen konnen sitiyasyon an kòman l ye. Men, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kòman zafè Sirinam Giyàn nan ye, ke se sèl kote yon Ayisyen ka fasilite pou l antre nan Amerik di Sid la, yon Ayisyen k ap viv Ayiti ki pa gen dokiman nan moman sa a n ap pale la, ki pa gen yon viza oubyen rezidans pou l al yon lòt kote, se sèlman Giyàn oubyen Sirinam ki te plizoumwen pou Ayisyen sa a vwayaje, sitou nan Amerik di Sid la. Zanmi m, jou ki te pase la yo, nou konnen n deja, malgre anpil vòl t ap fèt nan peyi Giyàn Anglè ki pa t tèlman konn pote anpil moun, men anpil moun rive, anpil moun pèdi kòb yo akoz yo te toujou ap voye moun tounen. E yon bon moman, jou ki te pase la yo, yo te arive pran yon desizyon pou yon Ayisyen antre nan peyi Giyàn, li sipoze genyen viza sou paspò l. Kòm nou konnen Sirinam li menm li te gentan genyen yon viza elektwonik ki pa t twò difisil, men Giyàn ki te toujou ap sinyale nou, men ki potko janm bay opòtinite kòman pwosesis viza sa yo ap ye. Ebyen ou menm ki sou videyo a ki toujou ap poze m kesyon, mwen menm mwen pa vle vin ba ou yon eksplikasyon oubyen yon enfòmasyon de viza sa a, pandansetan mwen menm mwen poko genyen enfòmasyon sa a de bòn sous. Daprè patenè oubyen daprè moun nou genyen ki nan peyi Giyàn oubyen Sirinam ki toujou ap pran jan de enfòmasyon sa yo pou nou, ebyen zanmi m viza Giyàn nan li poko osi fasil. Ou menm k ap tann viza Giyàn nan mwen pa di w pou pèdi espwa, men li poko osi fasil paske poko genyen yon kote egzatteman ki delivre pou al dèyè viza sa. Gen anpil moun k ap pale yo di pou w jwenn viza sa fòk ou voye ranpli fòmilè sa depi Giyàn Anglè. Men pou bò kote m, enfòmasyon sa yo poko rive kòrèkteman. Mwen pa kapab ba ou yon espwa ke mwen poko konfime. Malgre pandan semèn nan mwen fè anpil rechèch pou m te kapab pote enfòmasyon sa yo pou nou, enfòmasyon sa yo poko sòti. Veye w avèk anpil moun ki di w viza Giyàn deja fasil, men pri viza Giyàn nan deja ap koute, zanmi m byen pran sans nou pou nou pa pèdi kòb nou nan move kondisyon nan moman n ap pale la. Mwen pa di w a 100 pou 100 poko genyen fason pou fè l, men mwen menm mwen gen moun nan laverite a, jiskaprezan yo poko òdone m pou m pale avèk yon moun de viza Giyàn, jiskaprezan y ap fè rechèch pou kapab pote bon jan enfòmasyon pou nou si tout fwa ou ta renmen mwen menm mwen ede ou jwenn yon viza konsa map wè lè ke mwen gen de bòn sous poum kapab vin enfòme ou si ou pa gen yon moun ki pi pwoch ou lè sa map kapab ede ou men jiskaprezan anpil enfòmasyon ap pataje pasi pala men poko genyen yon vrèman enfòmasyon e poko gen yon ayisyen ki retwouve viza sa. Gen anpil moun ki menm gentan di yo mande tèl dokiman. Mwen pa vin di w non, mwen pa vin di w wi. Men pou mwen menm, mwen poko genyen enfòmasyon sa yo de bòn sous e mwen gen moun dirèkteman nan peyi Giyàn, nan peyi Sirinam, ki toujou ap ede nou aranje vwayaj sa yo e ki poko kapab di yon moun voye paspò oubyen voye tèl kòb ban mwen m ap kapab ede w jwenn viza sa. Pou peyi Sirinam, anpil moun ap mande èske vòl sa yo yo menm yo kanpe. Zanmi m, vòl Sirinam yo, yo pa kanpe paske gen anpil tantativ k ap fèt pou vòl yo kontinye fèt nan jou k ap vini la yo. Apati de 5 mwa sa k ap antre a, yo fè konnen vòl yo ta sipoze kòmanse. Gen moun ki gentan di apati de 8 ap gen vòl. Men kòman vòl sa yo ye? Se toujou vòl chatè ki vle di vòl fwèt. Ou menm ki toujou gen yon bon patenè oubyen yon bon ajans oubyen yon bon ajan de vwayaj ki pwòch ou, ou konfye ladan l, ou kapab toujou rete an kontak avèk li pou l kapab ede w jwenn jan de vwayaj sa yo. Paske se pa vwayaj w ap jwenn nan nenpòt ajans de vwayaj, se pa vwayaj w ap jwenn nenpòt moun kapab ede w, se vwayaj ki vrèman konplike e ki vrèman koute. Mwen te toujou poste plizyè videyo mwen eksplike nou men poukisa vwayaj sa yo menm yo koute. E men poukisa nou pap ka bay nenpòt moun aranje vwayaj sa yo pou nou, paske vwayaj sa yo, yo bay anpil tèt chaje, pa kouri lage kòb nou nan men nenpòt moun, mwen konnen kòman Ayiti ye. Nenpòt Ayisyen ki ta kapab jwenn yon moun ki di l ap fè l kite Ayiti nan moman n ap pale la a, ebyen mwen gentan konnen w ap prè pou pran vwayaj sa a. Men, yon sèl bagay mwen kapab di w, si w pa gen konfyans oubyen kredibilite nan yon moun nan moman an, franchman, zanmi m, pito w te kouri al kache Sendomeng jiskaske bagay yo yo menm yo amelyore. Paske anpil moun nan moman an, yo di w y ap fè w vwayaje, men majorite se manti y ap ba ou, bagay yo poko osi fasil. Mwen pa di w pa gen vwayaj, men se poko fasil. Pou le moman, nou poko gen yon dat konfime. Men ou menm ki ta vle vwayaje nan vwayaj sa yo, w ap jwenn moun k ap ede w ranje vwayaj la, sa l kapab di w, l ap ba ou pri vwayaj la, l ap di w o ou fè depo oubyen ou tann. Si tout fwa ou gen yon moun ou kwè ladan l, e kòb vwayaj ou a li menm li deja pwè, se pa prete ou pral prete l, ou pa gen pwoblèm, byen petèt ou mèt fè l kredibilite, ou kapab ba li kòb la pou l kapab regle vwayaj sa a pou ou. Sitou pou vwayaj Giyàn yo, lè vòl sa yo demare, ou menm ki pral bay kòb a la dènye minit, ou kapab fè 3, 4 mwa ou pa janm kapab vwayaje paske gen anpil moun ki gentan ap tann vwayaj sa. Gen anpil moun ki deja remèt kòb yo avèk moun k ap ranje vwayaj sa yo, ou menm ki wè yon vòl, 2 vòl, 3 vòl ap fèt, ou poko ka vwayaje, ou kapab panse se moun ki pa vle fè ou vwayaje. Poutan, vwayaj sa yo te gentan ranpli, si tout fwa ou vin bay kòb ou a jis apwè, sa kapab koz ou pa kapab vwayaje rapid. Men, konsèy ke m ka ba ou, si ou pa gen yon moun konfyans, franchman ou pap ka vwayaje nan vòl sa yo paske se pa yon vwayaj ki kapab regle de jodi ak demen. Se yon vwayaj ou prepare w pou li, se yon vwayaj ou chache yon moun ki kapab ede w, se yon vwayaj fòk ou genyen moun nan konfyans e pou w kapab vwayaje. Konsèy pa m pou chak grenn nan nou ki vle oubyen ki panse vwayaje nan moman n ap pale la. Viza dominiken an zanmi m si ou kapab, li obligasyon pou w mete. Poukisa? Vwayaj Sirinam yo se toujou Sendomeng ki reponn a lapèl. Ayiti poko reponn a lapèl, men kan n ap pale a ou pa janm konnen. Si gen yon vòl Sirinam ki gen pou fèt nan jou sa yo k ap vini an, li pwobab pou l fèt de Repiblik Dominiken avèk Sirinam, paske se Sendomeng ki deja reponn a lapèl. Jan ke m di nou an, vòl sa yo, ou kapab toujou wè yon vòl, 2 vòl fèt, epi ou menm ou poko ka vwayaje, sa depan moun k ap regle vwayaj ou a pou ou a, oubyen depi kilè ou te bay kòb ou a, èske non w antre nan lis vòl sa a ki gen pou fèt la. Epi lòt sa ke n ap di, Sirinam se yon kote ki vrèman bay pwoblèm, lè yon kliyan voye kòb Sirinam, moun yo vrèman an difikilte pou yo pran dola a. Gen kote Surinam, moun nan ou voy kòb pou li a, li pa kapab resevwa plis ke 200 dola pa transfè. Pafwa yo oblije evalye kòb la an ewo jis pou yo kapab fasilite paske gen biwo transfè Surinam, yo plis fasilite moun nan pran ewo ke moun nan pran dola. Anpil ka, si moun w ap regle vwayaj la li menm l ap viv Surinam, li konn plis konvèti kòb la ba ou an ewo. Pou w pa pran sa pou yon gwo pwoblèm, Ewo a avèk dola a prèske evalye menm jan nan peyi Sirinam. Ayiti nou konnen ewo a li menm li vo plis, lòt kote yo li vo plis. Men nan peyi Sirinam, kòb ewo a, li sanse vo menm bagay avèk dola a. E lè se an ewo ou fè yon transfè pou yon moun k ap viv Sirinam, li pli fasil pou l pran n an grann kantite ke lè se dola ou voye. Pou ou menm k ap mande m kòman zafè viza Repiblik Dominiken an ye. Viza Repiblik Dominiken an zanmi m, li toujou osi pa twò fasil nan moman n ap pale la a. Men si toutfwa ou gen kontak, ou kapab jwenn li. Viza dominiken an, ou kapab jwenn plizyè moun yo mete l diferan pri. Ebyen, mwen menm, konsèy ke m kapab ba ou, si ou kapab mete viza sa a pou kont ou, mye vo ou mete l, paske ou gentan konnen kòman peyi Ayiti ye, ou konnen kòman bagay yo ye. Gen pafwa, ou kapab jwenn yon moun ki fasilite mete viza sa a pou ou, moun sa a ap soti jis Repiblik Dominiken pou l desann Ayiti al met viza sa a. Ebyen, moun sa a pral bezwen yon frè. Si viza sa a koute 300 dola, moun sa a se 350 dola li menm li pral mande ou. Lè sa a ou pral di poukisa entèl mete viza sa a chè konsa, ebyen pafwa moun nan li menm li soti lwen pou l al met viza a pou ou. Se youn nan rezon si toutfwa ou gen yon moun, oubyen ou kwè nan yon biwo ki kapab ede ou mete viza sa a, pa gen pwoblèm, ou ka toujou antre an kontak avèk li. Men si toutfwa ou gen tout difikilte sa yo, nou pa gen pwoblèm, ou kapab antre an kontak avèk nou, n ap kapab ede ou pou kapab jwenn viza dominiken an. Rezon ki fè mwen di ou a, si toutfwa ou pa gen viza dominiken, li bon pou mete l, si toutfwa ou panse vwayaje. Ebyen, nan moman sa yo n ap pale la a, si toutfwa vòl la li menm se an Repiblik Dominiken l ap fèt, lè sa ou p ap gen difikilte pou pran l. Ou menm ki ta bezwen yon biyè davyon pou w ale Ayiti k ap viv Brezil, oubyen si w Ayiti, ou bezwen yon biyè pou soti Ayiti pou vini Brezil, men fòk ou genyen viza Brezil la oubyen rezidans. Ebyen n ap kapab ede w apati 3, 17, 31 nou genyen vòl pou ou pye kout pran devan pa neglije mande biyè pa w la. Si w pa gen viza ou pa gen rezidans ou p ap ka patisipe nan vòl sa yo. Nou pale de vòl sa yo pou moun ki legal. E vòl sa yo se pa vòl kòmèsyal mezanmi se toujou vòl chatè k ap fèt. Jan ke m toujou di nou an, pou soti Brezil pou ale Ayiti, se yon ti kras kòb. Men vini an li menm li pa dous. Anvan ke ou ale, fòk ou gentan konnen èske w ap tounen oubyen èske ou p ap tounen. E si w ap tounen pou gentan tcheke pòch ou, pou konnen kòman sa ye. Pa bliye ou te sou paj Lòm Enfo a, zanmi pa w la. N ap mande w tanpri, pataje videyo a pou nou, like li, e ou menm ki poko abòne ak paj la, pa bliye avan w soti sou videyo a, abòne avèk chanèl la pou n kapab fè travay la ansanm. Ansanm ansanm nou pi fò, nou se yonn e nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.